Isit, nan kominote Oma, se te toujou respè, kè kontan. Anfèt, tout moun te viv an fanmi. Se sa k pral mennen m rakonte nou istwa fanmi Zo Kreyon an Penpan, spesyalman pitit fi yo, Didine. Yo te toujou kwè nan edikasyon e fè tout sa ki posib pou pitit fi yo, paske se nan li yo te pase tout espwa yo. Pou Ti Jera pa pè, li pa krent. Li lage bèf nan jaden, wi. Yo menm arive vann tè pou yo wè kòman l ka rive pi lwen nan edikasyon. Didine li menm pral rankontre plizyè zanmi sou wout li. Gen sa ki pral bay bon konsèy, gen sa ki pral vle dejwe l. Mezanmi, ann al swiv avè m kòman sa pral dewoule. Ou p ap regrèt. Gen anpil leson moral, trajedi, komedi ladan l. Pa bliye, abòne, kòmante, pataje, se konsa w ap ka ede nou avanse. Wouh mesye depi maten wi madanm an rete nan kabann on ti pwa li met nan dife li pa janm leve vin gete oh mesye lavi sa menm lavi humm ayy mesye bagay yo rèd bagay yo rèd gode diri nan peyi tèt nèg. Gode may moulen tèt nèg. Gòdèt farin se pa pale. Jis kilè n ap soti nan sa? Nou bouke kriye aba lavi chè, aba lamizè. Peyizan nou yo, ann fon chèn solidarite pou n tounen lakay, pou n al plante, pou n sove yon kilti pou yon demen meyè. Se pa vye mouche m lan fou. Li soti kite m nan kabann menm wè m pa wè ko l pran. Met ti bwa sa nan dife. Denm maten m pa gen bwa pou m limen dife a denm maten m grangou la. Lave se mwen, pase se mwen, men kilè ye m gentan sot larivyè, m sot lave. Ti pwa nan dife a tou, ou pa te ka vini pou bay lavi, pou bay, pou pouse dife a, pou limen dife a, pou ti manje a kwit pou nou manje. E lè timoun yo sot lekòl, sa y apral manje, sa y apral twouve. Ou chita la w ap fè papa defo, men chodyè yo la ou pa lave yo. Sa, mwen m pa konprann menm. Sa vle di, se ou gason andidan kay isi? Èske se ou gason an? Ou pot pantalon an pou mwen? M ap ba w wòb la, m ap ba w wòb la, m ap ba w wòb la pou ban m pantalon an, paske mwen m plis ke gason. Kiyè pou mwen, pou mwen si bwa a kwit. Ou chita la, ou pa fè anyen, ou pa fè B, ou pa fè C. Franchman, m pa wè sa pou m fè ankò. Men li, yon pwa kwit, li te ka mete diri a nan dife, lè timoun yo vini pou y al lekòl. Cheri, an nou parye. Pran, pran, pran manch pilon an, pran, ban m pile epis. Ban m pile epis. Gade bagay sa yo pa pou mwen, ban m kite anndan kizin. Si m pa kite anndan kizin nan pou ou, li pa bon pou mwen ankò. May chiman, m anba raje a. Ou mèt ale menm, se mwen ki pile. Ok. Chak jou se diri, diri, diri. On jou tou, di w ap kit may moulen, ban m pile epis la, ban m kwit diri w, ban mwen, m pa ka nan diri chak jou, chak jou. M pa wè kwit tchetchan w ake bannann an. M byen renmen vye mouche a. Se li ki mal viv aken wen. M konnen tout sa i renmen. I renmen ti tomat, m ap kit ti tomat pou li, ake ti bannann, kite yo la. M ap kit ti patat pou li, m konnen i renmen salad tomat ak patat. Se li m ap kit pou li ake bannann. Mwen jodi a li m p ap bay manje diri. Timoun yo m ap bay manje diri a jodi. Si w panse lè m tounen la, m pa jwenn manje a, m ap fout ou yon sèl palavire. Se mwen k pou di w sa m ap fè w lè m tounen la. Cheri, w ap manje yon ti grenn bannann. Kite y pran m fi, m ap vin pran y. Mezanmi, papa m touye m. Depi tan wen, depi maten m anba raje a la, m t ap travay di. Kounye a m ap eseye tcheke konpè zo a bon. Woy, Toto, e pa pita ke zo a. Li menm, se lajenès ki pran l. Lajenès ki vre. Bon, m ta gen pitan wè m ap envesti lajan m nan li pou se sa ou l ap remèt mwen. Hein? Hey, sa tonton ap di la? Bon, kilè yo pi mal? Ou pa wè ki don yo? Sa w ap di m la? Sa w ap di? Bon, rete. Sa k gen nan kay isit? Pou lajan pè Kreyon ap envesti nan ou, granm maten sa se nan rabòday ou chwazi danse? Non, ton Eli, m pa t tande si w t ap rele non, ti danse m t ap fè wi. Bon, rete. Bon pitan wen Didine, lannwit kon lajounen papa w pa gen tan pou l anba raje a, pou l ap pase mizè, pou wè si l a okipe w, pou si l a fè levasyon w, epi se sa w ap remèt li sèlman pitan wen. Pran tèt a w. Non, ton Eli, sa w panse a se pa sa ditou non. Ou ka sezi wè yon jèn fi ki leve nan geto avèk yon jèn fi ki ale legliz, jèn fi ki leve nan geto a pi bon ke sa ki ale legliz la. M swete w konprann mwen ton. Ey! Rete kò w la, pa vin pase pou bon. Wè depi tonton jere m, m ap pale tout koze w. Ey, Bèla! Pitan wen, sa ou di a m ta swete w pran w an konsiderasyon si se tout bon fout. Sèl sa m konnen papa w travay di pou y okipe w. M ta swete pran tèt a w pitan wen. Dakò ton Eli. Men kote pè Kreyon ap met lajan yo men li nan rabòday. Alon granmoun soumoun papa. Li chita la sèl veye koze moun li pap veye koze pal. Tonnè kraze wi! Ou wè moun kap ranmase fanm, vye fanm yo bay pou Andréane nan wi, depi di maten li leve, li kite wen, li met on ti pwa nan dife epi li fon sòlòkòtò pou mwen, li kite m soti konsa, li pa bouyi manje a pou mwen. Si se pa pou Bondye ak lasosyete, m fout l on sèl tap nan bouda m rache dan l wi. Tonnè kraze m sa pap fini konsa. Sou Sonsonn m pral pase raj la anba raje a. Sonsonn nan wi! Men mwen, men mwen. Mwen t ap rele moun anba raje a. Èske w te fè bagay yo m te ba w fè anba raje a pou mwen an? Bon, m fin chanje bèt yo. Alevwa bèt a, bèt a nèg la. Nèg la k rete pi wo a, ou wè kiyès? Ti Jera. Pou Ti Jera pa pè, li pa krent. Li lage bèf nan jadan wi. A, moun asit pa respekte moun vre mesye. Travay m konnen m travay nan jaden sa yo la. He! Hum! Ayayay, tribinal wi pou bagay la fini. Mwen, m pap kite sa konsa. Antouka Ti Sonsonn mache. Si Andreyàn deja gate sanw wi, li kite m soti san manje, epi pou Ti Jera lage bèf nan jaden an konsa. Ann mache! Sis ou la? Wi m la wi sèm, m te gentan leve, ou pa leve nan kabann. Ah ok vre. Ou konnen depi lontan m pa leve bonè. M konnen. Sis. Men sa pa pou m pran m la menm. Kòman sa? Bon, m wè l panse se timoun m ap timoun, paske chak jou li rete avèk yon sèl chanson ou m poko gen laj pou m gen mennaj. Li genlè li panse l ka tounen nan ansyen tan ankò. Waw, m sorry pou li wi. Oh si l pa pran men l ap fou avan lè. Ou la chanm, antouka kite m regle zafè m tande, petèt m a fè pipi. Ok sèm. Oh, gon bagay pou m esplike w wi. Ou pa konnen ti nèg ki rete pa dèyè nou an la a? On ti nèg nwa, bèl otè. Wi m konnen l wi sis. Pitit, ti nèg la ap mande m renmen. San blag, m santi m amourez de li wi. Kòman? W amourez de li? Bon mwen menm ki pi gran papa m ap ban m pwoblèm, m pa ka gen renmen epi ou, ou gentan amourez? Humm se bon pou ou. Hey! Sa m tande la? Ah, kou m soti! Wa bay konnen, m bay konnen Lasalin, fwa sa, se komisyon k way Lasalin.